Depi nan dlo a m santi m pa byen. Sa k ap pase m konsa? Jezi, moun nan dlo a byen pran. Tande moun ap rele m, m pa wè yo. M pa wè moun nan dlo. Isabella? Sa k ap pase m konsa, Jezi? Isabella? Isabella? Sa k ap pase m konsa, Jezi? Isabella! Isabella! Pwopoze la, papa. M ap chache w lakay la, m pa wè w. A, m vin pran yon ti van la, epi m pase nan mouda kay la, m jwenn ti kann nan la, m vin fè yon distrè m la. Ok, mwen menm, m pa p rete tou non. M pa vin tou wi. Sa w genyen? M pral kay Isabella, m pran nouvèl ke li pa anfòm. Nou konnen zanmi m li ye. Sèlman Ayisiana, m pa ta swete menm sa te pase dènyèman an al repete ankò non. Tankou kisa papa? Se talè m a tande w li te kraze fig nan men w. M sou bay sa toujou. Ou bon li pran konton an nèt wi tout kote w pase se yon sèl pawòl la k ap pale. Non tou sou bay sa toujou. Se bagay pou bliye wi. E sitou lè w ap gade, gade nan ki kondisyon m mete nou la. Jan n ap viv. Ou gen yon fanmi ki te byen ini. Kounye a la menm, gad nan kisa l mete w. W ap manje vye ti zo kann. Men ni bay pou ta lage devan vye bèf la. Sa devan kochon an tou. Kounye a men ladan nou ye. Pitit mwen m ap esplike w. Istwa Jano a Bruno a, se yon bagay m konnen byen. Rayisab sa la depi lontan. Se papa Jano ki te touye papa l. Pwòp papa l li tiye l. Poutèt tè. Poutèt li te wè l ap travay byen. Sa se bagay m konnen klè m ap rakonte w la. Bagay ki la depi lontan wi. Bruno te konn ap travay avèk gran papa l nan tout bèt, tout kote l pase l ap travay avèk li. Kounya ki koz misye genyen rayisab sa? Tè sa ou wè kote ou rete la, se gran papa l ki te ba li l. Misye se gwo, misye se kot papa l li pran. Si tou de te gen menm santiman, tou de t ap menm jan. Men yo konn di, lè yon moun fè de pitit, li fè li men li pa fè santiman yo. W ap wè youn ka gen santiman papa, lòt la pa gen. Se sa k fè ou wè bagay yo ye konsa. Sa k fè w wè Jano gen santiman sa a, gen konpòtman sa a. Men kann mwen te plante la, Chana. Bon, sa e bagay pou met devan bèt kochon, devan ti kochon. Kounye a e li w ap manje, wè li. Non, men Chana, mwen te plante, m pa t plante l pou bèf la. Li dous wi, Chana. A papa. Sa w ap di sa la. Anplis ankò, si jan ke nou t ap viv la, nou te viv menm jan. Ou pa panse, maten an la, manman t ap fè kafe. Aprè midi, oswa l t ap bouyi yon ti patat, yon ti tchentchen. Men kounye a, gad kote l mete nou. Non men Ayisiana, e manman w ki lakòz tout bagay sa yo rive la. Nou ki lakòz. Paske yo toujou di, depi yon fi pran yon gason, li pran nan tout fanmi l. Ay, gon pwovèb ki di w, depi w renmen grenn nan, fòk ou renmen po a. Paske m ap soufri, manman m ap soufri, ou menm tou w ap soufri yon bò. Gad sa w ap manje. Kounye a lè w tonbe feblès la, fè moun nan kanton an pale nou mal. Antoulèka, Sana, gen bagay ou poko ka konprann yo vre. Ou timoun toujou. Panse, papa. Non, men ale pou. Gade gwosè m. Gade wotè m. Ok? Wi, m wè grandi w ap grandi. Kòmsi, mete antant paske mwen menm tou m ap soufri. Depi maten m pa menm manje. Ebyen ale pou tounen non, m pa menm koko al nan do met anndan. Dakò, m ale, m ap vini. Enben ok pitit mwen. Timoun, timoun oo. Podyab. Timoun nan e timoun ye, gen bagay yo pap konprann. Hey! Ebyen tonton, si se konsa, jan w rakonte m istwa sa, istwa sa sanlè repete ankò tonton. Li sanlè repete ankò tonton. Paske Janwa li menm se pòz ti inosan l ap pran, li pa vle tande w di anyen mal de frè l ditou ditou tonton. Se konsa istwa ap repete ankò tonton. Tonton m ap sipriye w an gras tonton. Pale Dana. Pale Dana pou Dana pa janm ale kot malfektè sal yo bay pou Jano a tonton. Paske janm wè Jano kanpe ak madanm ni la. Tanpri. Paske janm wè bagay yo ye la, si Jano lage nan kò nou, lap lage nou youn atè kanmenm tonton. E Jano pa piti non. Ni Jano ni madanm ni yo pa piti. Si Jano lage nan kò nou la, Nou tout la, fòk nan gen youn nan nou k ap pase kanmenm tonton. E sa fè m di w pale Dana pou l pa al fè Jano esplikasyon tonton. Paske Jano pa moun tonton. M ap fè sa. Men, malfèktè sa a, fò nou fè yon jan avè l nan kanton an pou nou mete do l atè. Si se pa sa nou fè, li p ap bon pou nou nan kanton an. Anbyen, se sa k fè m di w sa wi, tonton. Annatandan n jwenn yon fason pou n wè kòman n a fè malfektè sal sa, k ap mache yon sèl vye pantalon chire sou li a, mache fè pitit moun mal, mache fè jèn fi moun mal nan kanton an, fòk nou mete l atè, tonton. Paske si se pa sa, zòn nan p ap ret moun ankò non, tonton. Non. Se nou k pou jere sa. N ap mande granmoun yo pasaj, n ap mande ginen yo pasaj pou n met do Jano atè, tonton. Oh. Bonswa Isiana. Bonswa Pétion. Kòman w ye? Bon, m kapab di, m anfòm gras a Dye. Humm, apa m pa janm wè w? Bon, ou konnen, avèk afè lekòl la ki koz m vin pa gen tan. Paske mwen menm avèk Alexandre, e menm kote nou lekòl. Epi e 2 fwa pa jou n al lekòl. Bon, ou gen bon chans wi, ou kontre avè m la jodi a. Humm ok, m konprann. An pasan, kòman Alexandre ye? Humm. Jeannot, lè dam nan sot di m sa la, mwen sezi wi, pase l di m konsa, ou sòti pou touye nyès ou ki se Haitiana, avèk frè w la ki rele Bruno, avèk madan Bruno. M pa panse w te ka fè yon bagay konsa non, men m rive kote w pou m di w sa. Alexandre, misye, misye anfòm wi, misye anfòm. Okontrè, yè nou fè tout jounen ansanm, e jis nan apremidi nèt nou separe paske nou te kontre avèk Isabella, li te tou al nan dlo avèk Isabella. Se vre? Wi. Isabella al nan dlo avè l. Sa k pase? Gon pwoblèm? Non, m pa gen anyen non. Li te tou al nan dlo a Isabella? Wi, yo te tou al nan dlo ansanm. Ok, ebyen, Isabella m pral wè. An bon w prale? Wi, m pral wè l. Antouka, m te kontan wè w. Dakò, dakò. Ebyen ok. M panse n ap wè ankò. Ok. Ebyen ok. Kounye a kòmè, ou kwè nan sa yo di w yo? Mwen pap kwè. Paske m konnen w pap janm fè bagay konsa. E pa Siliana w di m ki di w sa kòmè? Li menm menm. Ebyen ok. M pap rete non kòmè. Ebyen w ale konpè. Pa gen pwoblèm, m ale. Ebyen m ale n a wè pita. Pa gen pwoblèm. Ebyen m ap tann ou. M ap gade pou m wè. Ebyen. Li mèt e demi bout nwit, m a gade si m ka ba ou. Ebyen ok konpè m ap tann ou, pa gen pwoblèm. Dakò. Afoudayi! Bila bila! Lè moun da vach gwe chita. Asosye, asosye, o frè mwen. Asosye ou te pase mal ase, ou dou anvi wè m, ou wè kòman mwen ye, ma rele lwa sou yo. Sa, waw, m santi sanm tris la wi. Ma rele lwa mapou yo, ou dou gen bezwen m, lanmou tè Florida, sa ki pa vle wè m, fè sa yo vle, anye, anye, ou dou gen bezwen mwen, lanmou tè Florida sa, sa ki pa vle wè mwen, y ap voye m nan mache la.